Pou fè tout sa ou te prevwa fè? Wi, pastè. E ou menm, sè Lucifi, ou frè Bètran devan, w ap gade l, ou santi se li menm sa? Se li menm sa. Se pa yon lòt. Si misye te fè 2 minit deyò talè a, ou t ap gen yon lòt la wi. M ba w nèg m pa pran la. E sa k fè ou p ap gen chans. Paske m ba w yon lòt nan. Pa gen pwoblèm. Frè Bètran, piske se ou menm ki mande maryaj, se ou ki pral konfime an premye, e èske ou toujou dakò? Hein? E piske se ou menm, se gason yo sou manman ki mande fi a maryaj, e ou pral konfime devan nou, devan tout temwen yo, devan Bondye, èske ou toujou dakò, èske ou toujou vle ke w ap marye avèk sè Lucie? Trè byen. Frè Bètran, èske ou dakò pou pran sè Lucifi kòm madanm lejitim ou, pou renmen l, pou ancheri l, pou sipòte l nan bon tan kou move tan, nan maladi kòm nan lasante, pou toujou pote l nan men w nan moman difisil yo jiskaske lamò separe nou? Wi pastè o non de Jezi. Ke Bondye tande e sanksyone deklarasyon oubyen afimasyon ke frè Bertrand fè a la glwa de Jezi. Sè e sè Lucifi, èske ou dakò pou pran frè Bertrand pou kòm mari, alò pou mari lejitim ou, pou respekte l, pou soumèt avè l nan tou sa ki bon, e pou obeyi l nan bon tan, nan move tan, nan maladi, nan lasante, lè gen kòb, lè pa gen kòb, pou toujou rete atache avè l nan tout sikonstans pou jiskaske Jezi retounen. San Jezi? San Jezi, wi. E san Jezi? San Jezi, pèsòn pa kapab. San Jezi, men avèk Jezi, ou kapab. Ke Bondye tande e sanksyone afimasyon sè Lucifi. Tout temwen ki la a, yo tande de moun yo, yo afime ou yo konfime e ke yo toulède yo dakò youn ak lòt pou yo mennen yon vi a de. En vertu des pouvoirs qui me sont conférés par le nom du Seigneur Jésus-Christ, en tant que son ministre, je vous déclare mari et femme. Vous êtes mariés et constitués en famille au nom de Jésus. Vous pouvez embrasser. Ah, bah, ça là, mon cher. Mesye. Ok, sa nou te bezwen. Sa tout moun ki marye yo fè. Aplodi, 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 aplodi. Byen. Nan desanm bo a, moun yo lakay yo, yo prale. Y ap gentan bon. Y ap gentan bon. Isi a, nou pa dakò. Y ap gentan bon lakay yo. Piske tout vi yo, yo de jèn, tout vi yo, yo pral pase l ansanm, pa vre? Y ap gentan fè tout bagay. Nou, n ap bezwen bon, anben, n al lakay yo aswè a. N al wè tout moun ki bezwen wè kote y ap bo, al lakay yo. E si m konnen yon moun al lakay yo, m ap rele l lajistis. Aswè a. A la glwa de Jezi. Bondye beni nou. Sa nou wè nan.